Nan kad yon entèvyou li te bay Magik 9 semèn sa, epidemyolojis Doktè Adam Gédéon, k ap travay pou direksyon sanitè Nòdès la nan Fòlibète, eksplike kijan y ap fè fas nan direksyon sila ak fenomèn kolera a k ap ogmante chak jou pi plis soti mwa janvye pou rive jouk jodi a. Depi premyè semèn janvye 2023, nan nivo depatman sa e di Nòdès, nou te anrejistre premye ka kolera, kote ke tandans lan li te vrèman alawos jisko mwa de me 2023. Men, direksyon depatmantal sanitè e MSPP e diferan patenè te mete yo nan batay san mèsi, kote ke nou te entèvni sou diferan aks, kote, asavwa prizanchay, siveyans e repons kominotè. Donk, nou te arive redwi konsiderableman ensidans maladi kolera. Doktè Adam Gédéon fè konnen se apati mwa septanm pase a, kantite moun ki touche pa maladi sila te vin pi plis. Onivo, apati di mwa de septanm, vin genyen yon ogmantasyon de ka. Men travay yo ebyen kontinye, n ap lite pou ke nou arive diminye ensidans kolera o nivo di depatman. Soti mwa janvye pou bout 30 oktòb, responsab sanitè a fè konnen yo resevwa anviwon 2700 ka sispèk, alòske yo konfime plis pase 200 moun ki malad ak 60 lòt ki mouri toujou, selon eksplikasyon l nan mikwo Magik 9. Bon, de janvye a 30 oktòb 2023, nou anrejistre o total anviwon 2700 ka sispèk e nou konfime plis de 200 ka, ok, konfime. E nou anrejistre yon kantite de 60 desè. Poze l kesyon sou sa ki gen pou wè ak mezi pou ede popilasyon an fè fas kare ak maladi kolera a, Doktè Gédéon rapousib pou di. Nou genyen plizyè aks dentèvansyon, kòm la siveyans epidemyolojik, kote ke o nivo dè enstitisyon sanitè, nou genyen dè ofisye de siveyans epidemyolojik ki, lòske yo rankontre dè ka de kolera e lòt maladi ki plase sou siveyans, yo notifye ka sa yo. Epi, rapid, genyen envestigasyon ki fèt, e gen prizanchay e gen de repons o nivo kominotè ki fèt. E nou genyen de estrikti de prizanchay, kòm les unités de traitement de choléra, e o nivo diferan komin, kote ke nou fè prizanchay klinik pou pasyan ki genyen kolera yo. E o nivo kominotè, nou genyen les agents de santé kominotè polivalan ki fè des recherches actives, kote ke pa jou, yo gon nonb de menaj yo vizite e gon kesyonè ke yo administre moun sa yo pou yo kapab detekte èske genyen des cas suspects, èske te genyen des décès kominotè. Pandan l t ap raple komin ki gen plis moun malad ak maladi kolera a, Doktè Adam Gédéon te pwofite pou mande tout fòs viv nan sosyete a pou pote lanmen fòt bay dirijan depatman Nòdès la pou ede kouri dèyè fenomèn sila. Valery Félix, Magik 9.